Kijan ou kapab kreye yon kont PayPal? E kisa ki yon kont PayPal pou moun ki pa konnen? Avan tou, mwen salye chak grenn moun ki ap gade videyo sa. M espere ke nou tout anfòm. Yon kont PayPal se yon kont kote ke ou kreye pou kapab achte online, pou kapab achte kèlkeswa bagay la sou entènèt. Se yon kont tou kote ke ou kapab resevwa lajan sou li. Yon lòt moun ki gen yon kont PayPal ka voye kòb pou ou atravè kont PayPal pa w la. E ou menm tou ou ka voye kòb pou yon lòt moun atravè kont PayPal. Pou moun ki pa konnen l byen, si n ap gade atravè live ke djaz yo oubyen atis yo ap fè kounya, n ap wè ke yo mete yon correo electrónico oubyen yon email anba, epi ki make PayPal. Sa vle di, alèd de correo sa oubyen email sa, si ou menm ou gen kont PayPal, ou kapab voye kòb bay atis la oubyen bay djaz la sou kont PayPal ke yo menm yo genyen an. Nou prale trè rapid, si se sou telefòn ke ou ye, w ap sèlman ale nan Google, Google Chrome la. W ale nan Google Chrome, epi lè w rive nan Google Chrome, w ap jis ekri PayPal account. Ou ekri PayPal account la. La, li parèt an anglè. Ban m ekri l an fransè pito pou l ka parèt pi fasil pou nou. PayPal compte. M ekri l konsa pito. La. Ok. W ap wè yo afiche konsa. Nan premye sa la, se si ke ou gen yon kont PayPal deja. Ok. La, ou ale kote ki make créer un compte PayPal. Ou chèche kote ki ekri créer un compte PayPal oubyen crea tu cuenta si se an espanyòl. Se menm bagay la. Ou jis klike sou créer un compte. Imedyatman ou rive nan espas sa la, yo ba ou, yo di w ouvrir un compte. Sa se pou kont patikilyè. Anba la, yo di w ouvrir un compte business, un compte professionnel, etc. Bon, sa pi konplike, sa se pou moun ki gen biznis, etc. Sa k pi enpòtan, se montre w kòman w kapab ouvri kont lan. N ap ouvri yon kont patikilyè. Ou klike sou ouvrir un compte. Imedyatman ou rive la, y ap mande w kèlke enfòmasyon. La, nan premye espas lan, w ap mete adrès email ou. W ap mete email ou, oubyen correo electrónico, nenpòt jan w vle di l. W ap met nimewo telefòn ou, w ap met prenon ou, dezyèm prenon pou moun ki gen de prenon, w ap met non ou, epi anba w ap mete yon modpas. Nou prale. La, pa egzanp, mwen menm, mwen mete yon email. Encuestador Universidad Católica comercial gmail.com. La, nan dezyèm nan, ou mete nimewo telefòn ou. 9 40 35 81 70. Ok, la ou mete prenon ke w genyen an. Pa egzanp, mwen menm, Prévilus. M pa gen dezyèm prenon, m ale nan non, mwen mete non. La, m ale, m kreye yon modpas. Pou kreye yon modpas PayPal, fòk ou kreye l avèk 8 karaktè. Nan 8 karaktè sa, se swa ou mete yon senbòl oubyen ou mete yon chif pami 8 karaktè sa. La nou prale. Pa egzanp, nou chwazi yon senbòl, mete a komèsyal, epi mwen mete slay 1, 2, 3. Ou ale la, yo di w pou konfime modpas la. Mwen mete a komèsyal, epi slay 1, 2, 3. Epi m klike sou swiv. Lè w rive la, y ap voye yon nimewo telefòn pou ou. Y ap voye, padon, y ap voye yon kòd de konfimasyon pou ou nan nimewo telefòn ke w sot mete a. La. La, yo voye kòd la pou mwen. W ale w klike nan mesaj. Sa se kòd la ke yo voye pou mwen la. 06 98 06. Ou vini la ou mete l. 06 98 06. Kou fin mete l, li menm pou kont li, li ale. Ok, la w ap mete. dat de nesans ou, pa egzanp. Ou mete peyi, ou mete nasyonalite w, oubyen peyi kote w ap viv lan. Pa egzanp, li deja nan pa m nan la ki se Chili. Epi la ou mete nimewo idantite w, si se yon paspò, oubyen si se pèmi kondi, oubyen si se pyès idantite. La mwen mete pyès idantite m. La yo mande w adrès ou. Pou mete adrès, pa egzanp mwen menm, adrès mwen se Martínez de Rosas. La yo mande w código postal peyi kote, zòn kote w ap viv la. Pou moun ki pa konnen sa ki código postal la, li trè fasil. Depi w ale sou Google, ou ekri código postal, código postal, epi tèl zòn, tèl zòn. Pa egzanp, mwen m ekri código postal Santiago, paske mwen ap viv Santiago. Yon zòn ka gen plizyè código, pa egzanp la nou wè sa gen plizyè código, m jis chwazi yonn ladann, 383 epi 04 fwa. 383, 383, 04 fwa, 1, 2, 3, 4. Kominote oubyen lokal, pa egzanp, mwen m ap viv Quinta Normal, ok, m ap viv Santiago, pa egzanp. Santiago. Yo mande m rejyon. M ap viv nan rejyon metwopolitèn. Epi la, kot anba a, yo di m, èske m li, m asepte, wi, m li, m asepte. M klike, epi m klike sou accepter et ouvrir un compte. Imedyatman mwen fin fè sa, kont mwen an li deja kreye. Men, m poko fini. La, pou m kontinye, m ap klike sou kote ki make démarrer la. Egzanp, la yo mande ou nimewo kat de kredi, dat ekspirasyon, men li pa yon obligasyon. Epi ou menm ou jis klike sou je le ferai plus tard. Paske li pa yon obligasyon vrèman. La yo kòd ou a e kont ou an li deja kreye. Kont PayPal ou a li deja kreye. La, pa egzanp, m prale la nan kote ki ekri mi cuenta oubyen mon compte si se an franse. La yo di m mwen gen 0 dola sou kont PayPal, sou kont PayPal mwen an, padon. Pa bliye kont PayPal la se yon kont an dola. Kèlkeswa peyi w ap viv la, lè w mete yon kòb sou li, li ap konvèti an dola. La, ou ka voye kòb bay moun, w ap gade anba la, l make envoyer. La ou ka, la ki make demander, ou ka mande yon moun pou l voye kòb pou ou. Pou wè plis bagay, ou klike la sou kote ki make plis. Wè, pou wè plis done. Ou ka ale nan meni an anlè a la. Pou w kapab ale nan paramèt pou w kapab modifye oubyen chanje kèk lòt bagay, ou ka mete yon foto pwofil, ou ka chanje lang kote w ye a, ou ka chanje adrès, si pa egzanp ou ta vin chanje peyi, ou ka chanje nimewo telefòn oubyen ou ka mete yon lòt nimewo telefòn, etsetera. Se yon bagay ki trè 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 fasil pou kreye yon kont. La, kont ou an prè pou l resevwa. Si yon moun ap voye kòb pou ou, li prè pou l resevwa. Kòman w kapab rechaje kont PayPal sa a? Nan yon lòt videyo, paske m pa vle videyo sa twò long, m ap fè yon lòt videyo pou ou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou w kapab toujou gen posiblite pou wè videyo sa. E tou depan de lè w ap gade videyo sa ke w ap gade an la, lòt la ka gentan disponib tou. So, abòne ak chanèl la epi klike sou kote ki make videyo nan chanèl la epi chèche pou wè èske ou p ap jwenn lòt videyo ke m ap fè pou nou, kote ke m pral vin montre w kòman w kapab mete kòb sou kont PayPal ou a, e kòman tou ou kapab peye yon moun lè w achte sou entènèt, e kòman ke ou kapab fè pou voye kòb bay yon lòt moun ki gen kont PayPal, etc, etc. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm ak chanèl la, pataje videyo nou yo ansanm ak zanmi w ak fanmi w. Epi, n ap kwaze pou yon lòt videyo.